Patwon an pa la depi talè m fin travay. Mwen konn ti alèz mwen deyò a. Se, lè patwon an pa la mesye, ou alèz ou jan w vle vre mesye. Mwen alèz mwen la apa. Mesye, si patwon te la m pa t ap ka chita la non. Patwon sa blout. Tout jounen, yon sèl bagay. Ay kouche, ay travay. Lè w tande di w ay kouche, w ay kouche, li te dwe ay kouche vre. E leve bay bout sa kou l wi. Mesye, patwon gon bèl ti fanm nan men. Li pa menm bezwen menm. Te m ta di mwen menm sa. Kote k gen pwa pa gen kastòl. E kote k gen kastòl. Metro Beats. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou pa konn si Bilòm anlè a non? Se gen sa m te di w. Kisa l ye konsa? Patwon an pa janm mete w alèz di gen madanm? Sa pa enterese w. M just bezwen konnen si l anlè a sèlman, silvouplè. Yon bèl timoun tankou w, bèl timoun tankou w, m ap di w m renmen w, w ap fè si. E pandansetan, patwon an gen lòt fanm li. Se pa konsa pi pou m ka tande sa w di a pi byen. Kòman w di la la wa? Patwon an pa menm bezwen m. Patwon k mete w chita ki di w li pa bezwen m, pa vre? Paske m konnen patwon an gen lòt fanm li cheri. Wi m konnen l gen madanm, e alò? Paske mwen, e mwen menm la m pa gen mennaj. Fanm pito. Jan m wè w la. Bon pito? Wi. Pito? Wi. Paske alò, se rès manje patwon ap manje. Manje, manje, manje! Betiz ou avè m, rès madanm patwon ap manje. Kisa k genyen? Kisa k genyen ankò? Kisa k genyen? Jan m wè w rete a. E mwen kwè sa m ta fè w la. Bon, jiska mentnan m di w ou ka fè sa w vle wi. Ou ka fè sa w vle. Ou ka fè sa w vle. Mande Mande jeran lan. Mande jeran lan. Sa k pase? Kolobri di m. Fi a Li annik parèt, m chita. L ap poze m pakèt kesyon, m ap pale avè l, li ban m yon kalòt. Li ban w yon kalòt? O, o cheri, kòman sa? Mande l nan kisa m te avè l, èske m te ka sèlman parèt m vin chita m ba l yon kalòt? Li mande m pou patwon, m di m ap dòmi. Li di m gade epi m di konsa tann mwen ti moman, l ale ban m yon kalòt. O, o cheri. Li fè zye l sèch. Wè si yo ta di w vòlè bagay patwon anndan, li pa bezwen plede. Cheri ban m di w, m ap vini, m parèt la, m salye l trè saj, li reponn mwen nòmal. M di l, èske ou pa anlè a, silvouplè? Li di m non, ou pa la. Epi m di l konsa. Mwen pa la, kolobri. Li di m konsa. Pandan m mande l si w pa anlè a, li di m non, ou pa la. Epi l di konsa, m te tou bezwen m gen yon bagay pou m di w. M di l kisa l ye? Li fè m konnen èske ou pa mete m alèz pou di m ke ou gen madanm. M di l sa pa enpòtan. Li di m konsa, ou menm, m la tousèl, ou te ka pran m. Madanm. Patwon, tout sa l ap fè a, e manti l ap fè patwon. Manti m ap fè sou. L ap plede wi, se pa pou koute m ba l yon dezyèm ankò. L ap plede. Poukwa sa l ap, non fi m ye la. L ap plede. Non sa k ap pase konsa? Li pa sipoze ap fè manti prezans mwen an la. Cheri, kilè w te tout bandi sa? M pa bandi. Li pa sipoze fè manti. E manti l fè. Kolobri, poukisa m voye w isi a? Patwon, m ba w tout travay ou bezwen. Se ta la. Non, ou pa ban m travay. Apa m tande w ap pale de kesyon de madanm mwen, de kesyon de madanm mwen. Mwen menm patwon. Bon, a yon moun saj ou ye, ou menm ki sa pale pou mwen. L ap plede wi. Cheri, ban m di w yon sèl bagay, epi pa fè manti sou kolobri. M pa fè manti sou li, m pa fè manti sou li. Patwon, manti l ap fè. M regrèt, m regrèt m pa t fè anrejistreman an pou m te fè w tande. M regrèt m pa t fè sa. L ap plede dye pa fri. Kolobri, ou konn sa k pase menm. Ou rive twò lwen. Ou apati de jodi, ou fè m plizyè bagay deja. Ou apati de jodi, m ap peye w kòb m dwe w nan men m. Epi, apre aswè a, ou p ap travay isi a. Ou konn kisa k pi fè m mal nan? Ou konn sa k fè m ba l souflèt? Li pa janm pran rezon fè m di li di m ba l souflèt la. Se paske l di m konsa, se rès madanm ou m ap manje. Se sa k fè m ba l souflèt la. Rès madanm? Ou konnen m gen lòt madanm? Se sa l di m. Se rès madanm ou m ap manje. Men, apati de jodi, ou p ap janm fè sa w fè an. Kisa w fè sa, patwon? Lè nou yon kote, n ap avrat lavi, yo byen trete nou, nou twouve nou twò bèk. Bon, patwon, se pa pou mwen non. Kisa w vle m fè pou ou la menm? Kisa w vle m fè pou ou? Lè w t ap joure m nan, lè w t ap manke m dega. Lè w t ap manke m dega, ou pa t konnen? Lè nou yon kote, n ap avrat lavi, nou toujou. Patwon, nou ale kote m ap al dòmi. Kòm mwen te patwon. Ou konnen manman m mouri, patwon. Manman w mouri? Si w te konnen manman w te mouri, se pa konsa w t ap aji. Patwon, e pa vre, patwon. Ou pa ka wè madanm, ou pa ka wè madanm mwen vin la menm pou se bagay sa w chwazi w di m. M pa gen rad. Kounya la, ant mwen menm avè w, kiyès ki t ap manje madanm mwen rès? Patwon, pran kòb la, patwon, pou w ka ban m, pou w ka ban m. Se yon krazèt fraye menn. Yo menn, retire w devan pòt mwen. O patwon, matant di yon bagay pa lage pou mwen matant. Cheri chita pou m ka pale. Yon bri deyò a, sa k gen deyò a la? Mwen pa lwen. Pa konn sa k genyen. Chita cheri. Kouzen, sa k gen la kouzen? O kouzin, kòman w ye? Bon m chita anndan la e pa tande an detan m chita anndan la non, sa k genyen? Kouzin, koze k gen. Kouzin, fò w vin chita pou m ba w ki koze m jwenn deyò a la. Ebyen ok kouzin. Antre demwazèl sa avèk kolobri. Oh, kouzin, e mwen la kòman w ye? Anfòm e ou menm? Ou byen? Anfòm, chita non mete. Sa k gen menm? Mwen la m poze. Mwen pa wè w. Antre m pa t wè w. Ou te nan chanm ou? Wi, nan chanm mwen m te ye wi. Kounye a m tande bri a, m ale m vin chita nan salon menm kote a. Aprè sa, m oblije vin wè sa nou gen. Kouzin, sepandan, M t al nan bank lan anba. Epi m vini, lè m chita twòp, paske m gen de moun k ap travay avè m anba, m diskite, m monte la. Epi pandan m vini, m pase pa dèyè a. M pa t menm kite Kolobri wè m. Epi se pandan ke m parèt la, m jwenn la demwazèl sa nan yon diskisyon, m tande l di demwazèl lan, demwazèl lan ansanm avè l, o m gen lòt fi, m pa bezwen demwazèl lan, se yon bagay m pa ka konprann. M sot peye misye deyò a la, w konprann? M peye misye pou misye pa tounen fè m sa l fè m nan ankò. Wè sa map diw la kouzen? Tanzantan misye ap fè frek ansanm avèm. Chak m diw sa ou panse e manti. Li fè frek ansanm avèm. Menm mwen wi cheri. Bon li manke sot pa kwèm deyò a la, li panse se mwen ki fè manti sou li. Li panse se mwen ki fè manti sou jeran. Li frekan anpil. Aw cheri banm diw, sa sot pase a, ou pa bezwen pranl pou yon gwo bagay. Sam ka jerel, ou wèm sot peye misye la, malgre sa fèm mal anpil wi paske misye ap travay avèm lontan. Misye ap travay avèm lontan sa fèm mal anpil. So kouzin sak pase an, ou konprann, nou ka ranpleche sa ou konprann. M peye misye la kèm fè mal paske gen kèk travay se misye ki toujou fè yo pou mwen. Ok. Banm diw yon bagay, e pa li menm sèlman ou gen kòm jeran nan lakou a? Men wi cheri. Malgre sa w fè frekan avèm se vre, sa pa rete m byen, men ou ba li presyon ou pa bezwen voye l ale, paske ou toujou pale avèm ou dim li fè travay li byen. Non, fè ou voye misye ale, li frekan twòp, li ap frekan avèm. Ah kouzin, pa pran bagay yo, pa konplike bagay yo konsa kouzin. Banm diw, ou wè sal di l lan la gentan son leson li bay li. Ou wè gentan sot ap sipliye w la, li di w konsa li pa gen manman, manman l mouri, li pa gen lòt kote pou l ale. Sa vle di, ba l presyon an, di l si l fè w sa yon dezyèm fwa oubyen l fè w yon lòt bagay ki pi grav, lè sa a ou p ap ba li, ou p ap ba li chans. Cheri m renmen sa, ou konprann mwen lè, ou konprann mari w lè mari w pa ansanm avè w, m konprann. Paske si w voye l ale la, ou pral difisil, ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Kouzin. Epi pale l, si w ap kite l avè m pale l. Kouzin, an nou kite sa, an nou kite sa, nou bay vag. Fon pale. Jezi. M pa gen fè san fè a vre non. Se patwon banm ti kal kòb sa, li di m ale. Depi lontan, m gen anpil tan m ap travay ak li, menm lekòl manman m mouri pa kite mete m lekòl. Patwon an mete m lekòl, li voye m ale. Adje, li voye m ale kòm m ap dòmi. Se lavi se konsa. Ey Kolobri, lè ti pale. Pase, chita la menm. Ou wè sa w fè jodi an menm? Eskize m anpil patwon. Eskize w patwon. Ou konn kisa k fè m pa reyaji yon lòt fason menm? Se paske nan lavi a yo di w moun ki fè byen pou ou, ou sipoze chonje sa. Bon m di w apre jodi, m ap ba w sa kòm leson. Pa mòde dwat k ap ba w manje tande menm. Men mwen menm w anvi trayi bòdè. W anvi trayi m frè. Mèsi anpil patwon. W ap travay la w pa manke anyen gad jan w fre menm. Ki jeran w jwenn ki nan eta w ye a? Ki jeran frè m? Di m. Epi kounye a se mwen boudè trayi? W ap di m gen lòt fi m sesi m sela, m pa bezwen madanm nan, poukisa w ap fè sa? Patwon mèsi anpil patwon. Mèsi anpil? Mèsi anpil patwon. Mèsi anpil? Mèsi anpil. Ou poko mande demwazèl la padon non. Mèsi anpil patwon. Mèsi anpil. Ou t ap pede di ou pa t fè l vre. E bon banm janm fè fòs avè m tou? Ou tande kouzin ap di m ou konn ap ranse avè l. E, lè mande w ap ranse ansanm avè m nan en. Kounye a men kouzin nan vin nan kò w ap ranse ansanm avè m. Epi disparèt devan m nan frè. Pa janm fè m san kò menm. Derespektan. Pase dèyè al fè travay menm. Bon. So, mwen kite nou la, m gon bagay m al regle deyò a cheri. Dakò cheri. Enben, dakò. Kouzin, depi lòt jou a vin nan, w a eta zong mwen. Sa vle di kouzin, tout tan pa mwen fè zong ou pou w pa fè? Ou menm wi ki te ta la vre. Ou menm ki retire sa yo oubyen? Yo sòti, mwen fè. Kouzin ou gen kè on mwa wi. Wi. Tèt chaje. Bon pa gen moun pou m fè yo. Ebyen sa w ap fè, ou prale lakay la demen si oubyen pou m vin fè yo? Wi m prale lakay ou, w konnen fè m al wè kay la. Dakò cheri. M p ap rete non m pral ale paske m sèlman di manmi m rive anba. Fò ta mete kouzin, fò ta mete kouzin an vini avan. Non li pa t konn si m t ap fè tout tan sa. On bagay l ap chèche m mwen. la, li te pral achte pou mwen, e randevou m te gen avè l pou m te vin pran l. E li t al chèche pou m ka tou ale. M pa konnen si l pral depoze m, m pa konnen paske m pa t vini a moto. Ebyen ok kouzin, mwen ale. Dakò cheri. Mèsi Dieu. Dakò. Ok kouzin mwen cheri. This is what it is. Yo. Inspiré par Bencito. Non, bagay. Non, machin nan m te vin, nou konnen machin nan m te vin mete la, so. Ou konnen, bon, nou pa tann mwen cheri. So, m gon kado m te pot pou ou la anndan machin nan. Se on sipriz li ye. M p ap ka ba ou jodi an non. Se on sipriz m ap fè ou. M ap jis ba w kòb pou w ale, epi n ap pale. Ki lòt kote nou? Ki sa ou vle? Cheri, m ap gentan di w, on sipriz li ye. Konbyen kòb ou vle, cheri? Oh, m pa konnen, fè tout sa ou vle. Konnen m gen anpil bagay pou m regle. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. Fè tout sa ou ban mwen. Kenbe sa, cheri. Bon, cheri.